Yeah, I just wanna, I just wanna, ah. Bonjou, bonswa, cookies! Kòman nou ye? Se mwen menm Stacy ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Si ou fèk vini nan chanèl la, m ap di w byenvini. E si w se yon moun kay deja, m ap di w welcome back. Ok? So, anvan m kòmanse, kòm dabitid, m ap di mèsi a nou tout ki toujou gade videyo m, ki toujou like, ki toujou comment, ki toujou share, ki toujou chak lè n wè ti notifikasyon an parèt, ki toujou vini, vin ban m ti love la. M ap fè nou konnen ke m apresye sa anpil, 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 anpil. E kòm dabitid also, m ap pwofite bay on shout out avèk moun ki te kòmante an premye nan videyo presedant mwen an. E moun m ap bay shout out jodi a se Lavie Stéphanie. M ap fè w konnen ke mwen wè w e ke mwen apresye sipò w e mwen renmen w anpil, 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 anpil. Ok! Videyo jodi a se yon videyo enfòmatif. Se yon videyo pou m ka ba nou kèk ide de kisa w ka fè si w fenk vini Amerika, si w poko gen papye, si w nan pwosè pou gen papye, ou pa gen sosyal or whatsoever. M ap ba nou kèk ti ide de sa ou ka fè, kisa ou ka jwenn pou fè pou ka gon ti lajan ki antre nan men w. Li ka pa anpil, men at least like some, l ap something, you know what I'm saying? A little something, something. Alright? Ok, so san pale anpil, ann ale, right? Ok, kòm anpil nan nou konnen, e kèk nan nou ka pa konnen tou, lè w vini Amerika, ou bezwen on Social Security number pou w ka travay. Men sa depann, paske gen moun ki pa bezwen l. Si w vini sou yon viza travay, ou pa bezwen yon Social Security number, e gen lòt kategori viza ki ka pa bezwen Social Security number pou w ka travay also. Si ou menm ou fenk vini USA, si w vini sou on viza kòm peyi a pa bon kounya, e e pa sèl peyi nou an k pa bon, gen lòt kote ki pa bon, gen pakèt moun k ap pran refij Ozetazini, e ou vini ou pa vle just chita, ou pa vle gen anyen, ou pa fè anyen, ou bezwen fè on ti bagay pou at least gon 2 dola oubyen 3 dola k ap rantre nan men w, ou konprann sa m di w la. So, jodi a mwen vin avèk on lis ide pou ou, pou sa ke sa, kisa ou ka fè pou ka gon ti lajan k ap rantre nan men w. Nan tèt lis la, mwen gen babysitting. Babysitting, ou ka fè l plizyè jan. Gen aplikasyon ou ka download sou telefòn ou. Gen aplikasyon ou ka download sou telefòn ou, just sign up, ou mete non, ou mete foto, epi w apply pou job, bagay sa yo. Epi ou ka jwenn job babysitting, kòmsi pou al gade moun pou ti, pou al gade timoun pou moun and everything, you know. Gen jan se kòmsi ou konn on moun ki konn on moun ki bezwen moun gad pitit li, ou konn on moun, on zanmi w ki gen travay pou l ale men li pa gen moun pou gade pitit li, oubyen kote pou l al mete pitit li nan daycare la li twò chè, epi, you know, ou ofri l pou gade timoun nan pou li, li ka peye w pa è, oubyen li ka peye w pa jou, li ka ba w 50 dola, 60 dola oubyen plis, li depann de pou moun ou fè l la. Si se moun pa, nou konnen moun pa pa tèlman, you know, pay that much. But, yeah, ou ka fè l, se swa se on moun ki konn on moun, oubyen on pwòch ou, oubyen on family member ki bezwen moun pou gade timoun pou li. Dezyèmman, jan m di a, ou ka download kèk app pou babysitting, ou ka apply pou job la, oubyen gen, ou ka just mete pwofil ou, epi moun nan li menm li add ou. Ok, so non bagay sa yo, at top, gen care.com. Care.com, li te free avan sa, but kounya li pa so much free anymore. Ou gen yon bagay pou fè ki se yon background check. M kwè se akoz de COVID-19, kòmsi moun k ap hire moun yo, yo bezwen plis enfòmasyon sou moun nan. Ok, so kounya yo mande w pou fè yon background check ki koute like 14 dola and change and stuff. So yeah, pou bay care.com. Men avan, ou te just fè yon pwofil care.com, epi lè w ale nan home, ou gade kisa ki pre w, ou wè gen moun k ap hire moun ki bezwen babysit, li tou di w men pou kisa l bezwen, men konbyen jou, men konbyen kòb l ap ba ou, epi menm ou just aplike, ou di moun nan ke w enterese, dadada, epi yo rele w pou travay. Gen yon lòt aplikasyon also ki rele sitter.com. M ap mete link tout pou nou, m ap mete foto yo, kòman yo look like, m ap mete link yo pou nou, pou nou ka wè kote pou nou al download yo. Gen plizyè lòt, m ap ba nou lòt referans nan deskripsyon an la. Pandan w ap gade videyo a, ou ka scroll down epi w al nan deskripsyon an, w ap wè tout non yo, w ap wè tout link yo pou ale, you know, nan lòt bagay yo, you know what I'm saying? Ok, so, apa babysit, ou ka fè housekeeping. Housekeeping nan se prèske menm jan, well, ou jwenn travay housekeeping nan prèske menm jan babysitting. Menm aplikasyon sa m t ap di nou ki rele care.com, Ou ka deside mete ke ou vle babysit oubyen ou vle fè housekeeping. Housekeeping nan kòman li ye, kòm gen pakèt moun ki sot Ayiti, m konnen nou konn fè travay, nou konn clean, bagay sa yo. So, nou just chache nan lis kisa moun nan bezwen, li bezwen moun pou clean bathroom, li bezwen moun pou clean kay, whatsoever. Ou annik aplike pou li, epi, you know, si yo hire w, si yo pran w, y ap ba w enfòmasyon epi w al lakay yo, ou clean pou yo, you know, tout bagay sa, ou clean ti bagay pou yo, epi yo peye w pou li. Menm jan a babysit la, e ka yon moun ou konnen ki bezwen yon moun, se ka yon agency ki bezwen yon moun, pa pale ap konsa, ki pa just bezwen yon moun ki long term, li just bezwen anplwaye yon moun pou yon ti kal tan, oubyen pou yon jou, oubyen pou 2 jou, ou menm ou wè, just w ale w al fè l. Ya get what I'm saying? So, yeah, babysitting avèk housekeeping, se de bagay ou ka prèske jwenn yo, prèske menm jan. Girl, I come do those stuff, and m ap ba nou yon lis aplikasyon ke nou ka download pou nou ka jwenn travay sa yo tou. Besides housekeeping, ou ka fè dog walking. Not only dog, pet walking. Kòman sa ye li menm, se kòmsi, menm jan ak care.com, gen aplikasyon pou li, ou just download yon aplikasyon, epi ou gade ki moun ki bezwen moun, ki bezwen moun pou mache chyen yo pou yo. Kòman kèk moun ki ka pa vle fè travay sa yo, paske, oh my God, m pa nan bagay konsa, m pa nan sesi, m pa nan sela, but pitit, ou vin yon kote, se lajan ou bezwen, ou bezwen lajan rantre nan pòch ou, ou pa ka chita viv at mercy of people. Ou pa ka just chita se moun ki pou ba ou this, se moun ki pou ba ou that, ok? Menm si se 1 dola, ou bezwen 1 dola pou rantre nan men w. So, what you can do, ou download aplikasyon, m ap ba nou non aplikasyon la tou, pou nou ka wè yo, pou nou ka wè kòman yo look like nan App Store, or Google App Store, whatever it is. So, w ale dèyè chyen an, ou mache ak sachè nan pòch ou pitit pou lè chyen an poop, pou ka ranmase l pou jete l, pa kite l nan lari a, paske si w kite l nan lari a, pitit, polis wè w, w ap peye, w ap peye, w ap peye paske ou kite l atè a, you know what I'm saying? So yeah, so ou al pran chyen moun nan, lè moun al travay kite chyen an lakay li, ou al pran chyen an, ou mache chyen an pou kèk tan. Gen menm aplikasyon ki track ki kote w ye avèk chyen an, konbyen tan w mache avèk chyen an. Epi yo bon, yo ka ba w $75, yo ka ba w $50, yo ka ba w 8 dola per hour, you know what I'm saying? So it's just, prèske tou lè twa bagay sa yo prèske fall nan menm kategori paske gen aplikasyon pou yo, lòt ti jan pi fasil pou jwenn yo. Ok. Yon lòt bagay ankò nou ka fè, kòm m wè yon pakèt moun ki soti, you know, an Ayiti, Sendomeng, nenpòt kote li ye a ki konn fè cheve. Tankou m, so tèt mwen la menm ki fè, you know what I'm saying, m gen tèt, m pè peny. Tèt mwen sansib kote l ye la, se sèl mwen ki ka penyen tèt mwen. Or, on dam lè m ta di ki te rele Shelly. M pa vle moun manyen tèt mwen paske m prèt a goumen avè w, m prèt a pran kòlè tout lè w ap rale cheve m. So, m learn pou m fè cheve m pou kont mwen epi bedede, kazoum boum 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 boum, vwala. You know what I'm saying? So, si w konn fè cheve, sa ap ede w tou. Kòm nan tan n ap viv la, se yon tan social media, se yon tan Instagram, se yon tan Facebook. Fè Facebook ou a Instagram ou sèvi yon bagay pi byen ke tripotay. E pa Cookie Squad m ap pale non, lòt moun yo. You know, lòt moun ki just vini la epi yo dislike yo. Fè paj ou a itil yon bagay, ok? Fè Instagram ou itil yon bagay. Fè Facebook ou itil yon bagay. Pran kont ou, fè yon ti logo, fè yon ti bagay tou piti, oubyen lè w penyen tèt yon moun, fè foto tèt moun nan, epi poste l sou paj ou, you know, ou mete done by me, mwen fè djòlè. Fè djòlè, epi kounye a yon moun ap wè l ap di, oh my God, epi w konn fè cheve bagay sa yo, m ap vini, èske w ka penyen m, ou bay moun nan yon pri. This is America. Ou pa do nothing for free. This is America. America, everything is paid off. You gotta pay everything. Pa okipe moun nan k ap vin kote w l ap di, oh, e zanmi m ou ye, mete m, don't listen to them because yo pral yon lòt kote, yo pa pè peye 200, 300, 400 dola pou yo fè l, paske se zanmi w yo ye a, yo vin kote w, fò w di yo wi. Konprann sa m di w la? Konprann sa m di w la? Konsa w ap gen plis moun. You know what I'm saying? Mande zanmi w yo fè something for you. Ke se weave ou konn mete, ke se alonj ou konn penyen, ke se pase ou konn pase cheve moun nan, fè sa, ok? E anplis de sa, si w konn fè cheve tou, ou wè ti studio ki gen bò lakay ou, ti studio cheve ki gen bò lakay ou, ou ka pase bò kote yo, mande yo si yo pa bezwen okenn moun. Moun sa yo, le plus souvent, yo pa bezwen moun ki gen, kòmsi yon sètifika or whatsoever. Ale nan ti store yo, antre nan ti store yo, mande si w pa bezwen yon moun ki konn fè cheve, ou konn fè cheve, dadada, lè konsa w ap peye yon moun, y ap provide tout bagay. W ap peye moun nan, Epi lè w fin peye moun nan, y ap pran pousantaj ladan l epi y ap ba w pousantaj ladan l. Lajan kanmenm. Ok? So tout kliyan ou gen, y ap kliyan w tou. You dig what I'm saying? Ok. So, twazyèmman, twazyèmman? Non, katriyèmman? Non, senkyèmman. I don't know where I'm at. But, on lòt bagay ou ka fè ankò pou w travay se, hold on guys. Se bouch mwen dry. Li bon kounya. Yes! On lòt bagay ankò se nail technician. Nail technician, moun konn fè zong pitit, moun estetisyèn. Moun konn fè zong, si w konn fè zong, e menm si, ban m di nou yon bagay timoun. Menm si w pa ta konn fè zong, menm si w pa ta konn fè cheve, gon YouTube. E pou sa moun yo gen YouTube, gon YouTube, everything is on YouTube. Tout bagay ou bezwen w ap jwenn li sou YouTube, just mande sou YouTube, epi tape kòman ou fè tèl bagay, epi practice, pratike. Bon, pi rèd ankò TikTok, si w al sou TikTok gen pakèt bagay, gen pakèt moun k ap montre w kòman pou fè bagay sa yo, you know, kòman pou penyen cheve w pou kont ou, kòman pou mete grèf, kòman pou fè zong, aprann pou kont ou. Pandan w poko al lekòl pou w ka fè this or that, aprann pou kont ou. Men si w konn fè deja, well, pifò bagay sa yo, lè w al, kòmsi nan ti store yo, yo toujou mande w èske w gon certificate, èske w gon sètifika ki montre ke w se yon nail technician, dadada, tout bagay sa yo. So, si w pa genyen l, li ka yon ti jan difisil pou jwenn travay nan, you know, nan salon yo deja. But, lakay ou, ou ka fè sa. Fè yon moun di entèl, di entèl m konn fè zong, montre entèl, fè ti, menm jan ou fè pou hairstyle, fè foto yon zong yon moun ou fè, epi mete l sou Instagram ou, mete l sou Facebook ou, mete l sou tout kote, mande moun share pou ou, epi konsa w ap gen plis moun k ap vin kote w, e konsa w ap gen yon dola, 2 dola k ap antre nan men w de tanzantan. Okrrr. Alright. So, yon lòt bagay ke ou ka fè pou w ka gen ti lajan rantre nan men w, download selling app. Aplikasyon ou download, ou poste bagay ke ou genyen ke ou pa bezwen ankò. Bagay ou genyen ou pa use ankò, pou w ka vann yo. Ou konprann sa m di w la? E kòmsi ou wè lè yon moun, lè moun Ayiti lè yo fè pèpè, se doum isit yo fè, doum achte bagay yo isit epi yo vann Ayiti. But kòmsi si w gon bagay la ou genyen lakay ou, ou pa bezwen l, ou pa vle fè yon moun kado l, oubyen ou pa gon moun ou ta fè kado l, e ou bezwen fè yon ti lajan sou li, ou just poste l sou li, sou aplikasyon an, epi ou vann li. Ki non aplikasyon sa yo? Ou ka download OfferUp or Letgo or Mercari. But OfferUp ak Letgo kounye a yo vin yon sèl. OfferUp avèk Letgo se yon aplikasyon jan m di nou an. Pa egzanp, let's say, okay, let's say this. This. M pa bezwen sa ankò, epi m poste l sou OfferUp. M poste l sou OfferUp, epi m di, m bay yon pri pou li, epi m di moun yo, ok, men konbyen li vann, dadadada, ki kondisyon li ye, si l use deja, si l never use, dada, all this. Epi, ap gen pakèt moun k ap text ou, ou just deside kiyès ou vle pran. Gen moun k ap fè ti pri avè w, you know, k ap ba w, k ap di w non, pa pri sa, m vle pri sa pito, epi, you know, epi w ap meet avèk moun nan, epi w ap bay moun nan li, moun nan ap ba ou l cash. Ok? L ap ba ou l cash. Ni OfferUp ni Letgo se konsa yo mache. Dèfwa ou ka fè shipping for OfferUp and Letgo too, but shipping nan dizan twòp bagay. Lè w fè meet up la li pi bon. Mercari li menm se shipping only. Ou pa ka fè drop off avèk Mercari. Mercari se mete w mete bagay yo menm jan OfferUp and Letgo, moun pale avè w, yo fè yon offer, epi kòb la ale dirèkteman sou kont ou. So, l on ti jan difisil pou gen bagay konsa, you know. So, w ale sou account ou dirèkteman, epi so on. But OfferUp avèk Letgo, yo pi easy pou vann bagay ou pa bezwen. Nenpòt ti bagay la, sandal, alonj ki poko penyen, alonj nèf, grèf ou pa use anymore, toilet paper, kaye, anything. W ap jwenn anything, pretty much anything on OfferUp. Ok, ou just tape, and then that's it, you know, epi ou jwenn li. Ok, so, on lòt bagay ankò si w se yon gason, e ou pa fè bagay sa yo m sot di a la. OfferUp pou anybody. M ap pale de cheve a, babysitting, si w pa fè bagay sa yo. Ou ka fè maintenance. Maintenance and construction, something like that. How? Gen moun, kòmsi nan kote yo konn ap fè konstriksyon, kote ap fè kay bagay sa yo, gen pakèt nan yo ki pa kòmsi anplwaye moun ki gen papye, whatsoever, moun sa la, y al chache. Kòmsi ou ka wè yon moun ap fè yon, ap fix. fix something, ap fix yon house, ap fix anywhere. And then just ale ou di moun nan, èske pa bezwen moun konn fix tèl bagay, ou ka di ou konn fè, kòmsi ou konn fix, ou konn fix AC, ou konn fix fridge, ou konn fix kabann, ou konn fix something. You know? E ou pale a moun nan, epi moun nan ka di, oh wi, m fè sa, wi, si w fè sa, m ap ba w tèl kòb. You know, ou mande, mache mande pou ka konnen. Ok? Antre nan store, antre nan store, ti store yo mande moun yo, w ap bezwen yon bagay ki pou fix, w ap bezwen yon moun ki pou fix bagay. And sometimes, w ap mache tou gade everywhere, moun Spanish yo oubyen lòt moun, anybody, yo konn gen ti note sou vit yo ki di, oh, nou bezwen tèl moun, nou bezwen moun pou ede nou fè sa, nou bezwen moun, you know, ti bagay sa yo, ok? Bref, yon lòt bagay ke ou ka fè ankò, se ouvri yon small business. Kòman moun ouvri yon small business? Wè, bagay sa, m ap kite l basically pou yon lòt video because yon pakèt enfòmasyon li ye. But ou ka ouvri yon ti business, like, yon ti bagay tou piti. E yon lòt bagay ke ou ka fè, jan m t ap di talè a, ale nan ti store, ti store nou konn wè ti sa yo rele bodega yo and stuff. Ale ladan yo, pafwa yo ka bezwen moun pou swa lave veso, swa lave kitchen, swa clean store la lè y ap fèmen. Ale nan ti restoran piti, se pa gwo bagay, nan ti restoran piti, mande yo si yo pa bezwen moun pou lave asyèt, moun ki pou clean after hours or before store a ouvri. Kòman sa la, mande, mache mande, mache chache and everything. But m ba nou pretty much sa nou ka fè, kòmsi nou ka jwenn aplikasyon pou yo. Lòt bagay ki pi, kòmsi, ki pi fasil yo, m ba nou yo. Lòt bagay ki pa require pou soti, pou al mache, mande this, mande that, m ba nou yo. Ok? Ok, se te tout pou videyo jodi a. Si ou renmen videyo sa, pa bliye ban m yon like, kite yon ti kòmantè, epi share avèk lòt zanmi w. E menm si ou pa ta bezwen videyo sa pou ou, ou pa ta bezwen enfòmasyon sa pou ou, nou chak konn yon moun ki bezwen yon travay, nou chak konn yon moun ki bezwen yon ti deraje, nou chak konn yon moun ki bezwen yon bagay, nou chak gon fanmi ki bezwen yon bagay, you know what I'm saying? So, pataje videyo sa avèk yon fanmi ou, pataje videyo sa avèk zanmi, pataje videyo sa avèk anything, anyway, anytime, somebody. You know what I'm saying? Alright. Ok, so pa bliye vini pou pwochèn videyo a pou m ka eksplike nou kòman pou kòmanse yon small business. Kisa w bezwen pou kòmanse yon small business. Ok. E anvan m ale, m ap pwofite anonse ke m pral fè yon konkou la, timoun, m te gentan poste l sou Instagram mwen. M te gentan mete l sou community YouTube mwen, but m konnen gen anpil nan nou ki ap gentan nou al li sa sou community a. So pou antre nan konkou a, gen pakèt bagay ke w ap bezwen fè, men premye bagay ke w ap fè, se ale sou paj sa a, klike sou videyo sa a, and then kite on like sou li, e ale nan kòmantè yo, mete non nan kòmantè la, e refere 10 moun, e chak 10 moun sa yo prale nan kòmantè la, epi ap di, se entèl ki voye m. You know, non moun mwen ki parèt plis nan kòmantè la, se li menm k ap genyen konkou sa. Ap gen lòt bagay pou fè, but that's the main thing. You know what I'm saying? Ok, so ale nan deskripsyon an. M ap mete nan deskripsyon an pou nou ki videyo pou nou klike sou li, pou nou al like e kòmante a, pou nou ka bagay nan, pou nou ka, you know, so, pou nou ka submit your entry to the challenge. You know what I'm saying? So, m ap ba nou prim yo tou. Prim yo ap devwale kisa prim yo ap ye next week or not next week. Nan next video a, m ap di nou kisa prim yo ap ye, but it's pretty good, very nice. Cash, cash, I'm saying. Ok, so yeah. Lè w fin gade videyo sa, oubyen pandan w ap gade videyo sa, ale nan deskripsyon an pou wè tout enfòmasyon m sot di nan videyo yo, link pou download app yo, e w ap wè ki link pou antre ladan l pou w ka submit entry w nan konkou ke m ap fè ya. Ok? So, m ale. M ap wè nou nan pwochen videyo a. M renmen nou anpil, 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 anpil. Bye!.